Jodi a, si w wè dlo ap koule nan je m pou ou, baby, se paske mwen wè aprè autant d'années ak tout soufrans nou yo, ou toujou la. E malgre nou vye peyi, ou kenbe tèt ou avè m pou soufri. Hi guys, sa k ap fèt? Se Berlou. Guys, jodi a m vini avèk yon bèl videyo pou nou, but avan m kòmanse, m ap remèsye tout moun ki sou chanèl lan. Si se premye fwa w vini tou, byenvini, ou lakay ou, ok? So, guys, m ta swete si w poko abone, apre videyo sa, ou abone. Peze ti klòch lan pou w ka konnen lè nou poste, paske nou poste souvan, e w ap jwenn bèl videyo pou fè w ri, depi w renmen ri, guys, ou on bon kote, ok? So, nou konnen m pa renmen pale anpil, so men ki videyo m pote pou nou jodi a. Nou konnen depi nou wè m pou kò mwen, se yon prank li ye. But non, se pa yon prank sa ap ye. M just bezwen wè reyaksyon Samy. M pral fè yon bagay pou m ka wè reyaksyon Samy, pou m wè kisa l ap di oubyen kijan l ap reyaji lè l jwenn mwen jan l ap jwenn mwen an, ok? So, m p ap tèlman esplike, but m ap ban nou yon ti bagay tou piti pou nou ka konnen de kisa m pral fè a. Samy nan travay kounye a, li prèske lage. So, m t ap clean kay la, and then yon bagay tou vini nan ide mwen. Tout timoun yo gentan dòmi, so se mwen sèl, m t ap clean kay la, m la jodi an. So, lè m la, m renmen mòpe, m renmen clean kay la, paske kay la, timoun yo sal kay la. So, m fin mòpe, and then m chita la, m pa fè anyen, so m di konsa, you know what, ban m fè yon bagay, lè Samy vini, pou l vin jwenn mwen kouche sou chèz salon an. L ap vin jwenn mwen kouche sou chèz salon an, yon ti diven sou ti tab lan, and then l ap jwenn mwen dòmi pati avè m, and then TV ap rete ouvè kote m t ap gade vye bagay, m pa bezwen di non an, m t ap gade vye bagay, and then pou m wè lè l vini, kijan l pral aji. M ap mete yon ti bagay tou kout sou mwen, dòmi pati avè m, m t ap gade yon vye bagay nan tele a, dòmi pati avè m, and then m t ap bwè tou, m t ap bwè alkòl. But, yeah, guys. So, m just bezwen wè reyaksyon li, kisa l pral fè, ok? So, rete avè mwen, sonje pou abone si w poko abone, and then follow nou sou Instagram, Samy and Bico, ok? And then, yeah, guys, m ale, lè Samy vini, m ap kòmanse videyo a, ok? Bye! Guys, m ap tann lè l ap vini pou m kòmanse, ok? M ap tann lè l ap vini pou nou kòmanse, guys. M pral mete l sou pano. Ou t ap mòpe? Li t ap mòpe sa a. E la m kite choz sa la, li bèl pa anpil, men li sal. Oh. Sa, kisa bèl m ap gade la? Ou mòpe, ou fin mòpe epi w ap gade pano. Depi w wè sa, se yon bagay w ap chache. Ti bagay bagay w ap bwè tou. Oh. Bon, ou pa menm ka bwè, w ap bwè, w ap bwè. W ap bwè wè men ankò epi enben ou sou lagè. Be. W ap dòmi men ou te pral yon ti bèl bagay la epi w ap gade pano cheri. Se timoun yo ye la. Oh. Depi w wè sa, depi w wè sa se yon bagay w ap chache, bebe. Cheri. Yeah. Ou sa w fèmen TV. Ou pa sa w gade la? Babe. Sa ka ye? Ah, kata vini. M pa ta lage, ki lage la? Oh. M ap fè m t ap mòpe wi, sa m fin mòpe m ap tann la dry. M al kouche, and then dòmi tou pa t avè m. Ebyen ou pa sa w gade la, pandan w ap gade li. M just mete li, timoun yo ap dòmi, m just te mete li pou yon ti tan. Ebyen ou ta gentan. M just kouche. M kouche, dòmi pa t avè m, m pa konn lè dòmi pa t avè m. Bon, w ap bwè, ou ka bwè. Oh, m pa bezwen pou m bwè non, pou m bwè ti gou pa l, li pa fò, li dous. Li pa grav. Ou ta di m kòmanse file kou li non. Oh, w ap gade panno, w ap bwè, ti bagay kout ou sou ou, sa vle di ou sou, ou sou, ou sou, ou sou. Antan mwen nan dòmi an la wi. Ebyen, ou sou fè lage aswè a? Non, m pa sou sa non, TV m t ap gade wi. TV m t ap gade kounye a aprè sa dòmi pa t avè m. M pa sou sa. Ou pa sou sa. M pa sou fè anyen. Ou sou fè yon bagay? Oh. Non, men si w sou fè yon bagay, moun ka fè wi, men m pa sou sa. M pa sou fè. Ou rete deyò, li mieux w rete ap tann mwen pandan w ap bagay, w ap bwè. Clean t ap clean la, si se pa eta timoun sa yo fè kay sa, fè clean t ap clean la wi. Ti bagay byen kout ou sou ou, epi kounye a la w vin di w pa sou sa. Non men si w vle fè yon bagay, an nou fè li nan. Hein? M poko benyen non. Ou vle chita gade avè mwen? Oh, m poko benyen. Ma chérie, lè m fini, lè m fini la, kite mwen benyen. Vin gade mwen. Kite mwen benyen, lè m fin benyen mwen. Sa w bezwen benyen? Hein? Sa w bezwen benyen? Oh, ou pa vle mwen benyen? M sot travay chérie, m pa vle. Sa sa fè? Bèl madanm ou ye? Oh, ok. Pa gen pwoblèm. Ou gade sa oubyen ou gade yon lòt? Oh oh, nan ki panno? M ta bagay la, bagay, kounye la w pale m de panno. M gentan gade kont mwen la sè. Hein? Ou gade anyen? M gentan gade kont mwen la. Anben al benyen non. Al benyen m ap tann ou. Bon, ou di m an fè kounye a ou di m. Kounye a m te di m al benyen, kounye a ou di m pa bezwen benyen. Anben m ap tann ou. Sa w fè depi tan ou pat gentan di m sa kounye a la ou toujou gon jwèt w ap jwe avè m ou pa gen kounye a la ou di m fè benyen. Fè vit pa rete anpil non. 2 minit. 2 minit, 2 minit. Sa l ap fè toujou? Oh. M di w 2 minit ou fè menm 10 minit anndan bathroom nan, sa w t ap fè toujou? Fò m byen, fò m byen, se pa byen m t ap byen. Dat sa ou fè 10 minit, se 2 minit. M di l ka fè 2 minit nan bathroom nan, w fè tout tan sa, ou pa t sou sa vre, m pa sou sa ankò non. Ki bagay, ki vye bagay, ki bagay ki gentan sou ou la? M pa sou sa ankò, m gen dòmi. M pa sou sa ankò. A pa lè w bay sege machè. M pa sou sa ankò baby m gen dòmi. Bon, ki kote ou gentan jwenn vye rad sa a? Bon, dat m di w fè vit ou pa fè sa. Then m pa sou sa ankò, m just chanje rad mwen sou mwen. Se sa k te fè w gen anvi mete l sou mwen. Bon, m al dòmi lè m. Apa nou bay sege machè. Oh, oh, oh. Baby, m pa sou sa. M pa sou sa, si w manyen m, m ap rele polis pou ou. M pa sou sa. Depi w manyen m nan, m ap rele polis pou ou. Fò w konnen lè yon moun di w pa sou sa. Pa gen tan, baby, m di w pa sou sa. Kisa w di la? M ap rele polis pou ou, pa manyen m. Polis? Polis ou di m la wi? Lè moun di yo pa sou sa, fò w pa anmède yo, m di w m pa sou sa, m pa sou sa ankò. M di w fè 2 minit, ou fè 10 minit ou pa pati. E pa benyen w te di m al benyen? Fò m bwose dan m, fò m bagay. M panse w t ap pran 2 minit. Epi kounye a la w ap pale. M pa sou sa ankò. Kounye a w ap pale de polis wi. Depi mwen menm la m ap rele polis pou ou. Mèsi, mèsi, mèsi sè m. Fò w tande lè moun di fè 2 minit. M fini, m fini, m fini. Polis wi. Kounye a w fè m, ou fè m, ou fè m, ou fè m pete kouri m ap bagay kounye a la. Ou pa t pete kouri, ou fè 10 minit nan bathroom nan. Depi w al nan bathroom nan, si w pa fè 30 minit, yo p ap rele w non ankò. M di w fè 2 minit nan bathroom nan, sa fè w pa t ka just antre w la, ou pase yon ti bay, yon ti dlo anndan m. Ok, nan kòmansman ou di m konsa, ok, m pa t menm bezwen benyen. M te di m ta pral benyen, ou di m pa bezwen benyen. M panse w ta fè 2, m di w 2 minit. Ok, kounye a la, apre sa w chanje ide, ou chanje ide sou mwen. Pase yon dlo sou ou ta se. Ou chanje ide sou mwen, ou voye m al benyen. Kounye a m al benyen, pa benyen se yon pwoblèm, benyen se yon pwoblèm. Kounye a la, men. Ou fè twòp tan, m pa sou sa ankò. Men kounye a mwen ateri ak polis. Mwen fèmen TV a. Ou mèt fèmen. Polis w ap rele m. Oh, ok. W a gentan tande next time. M pa gen pwoblèm avè w non. Pa polis w ap rele. Men m al travay yo fè m kite la, m mete nan kote pou yo la pi senp. Mèsi, mèsi. Pa gen pwoblèm. Mwen kòmanse fèmen limyè yo, m ap tou al dòmi. Mwen, se mwen ki te ouvè yo. E kawòt ak klip mwen. Mwen ki te ouvè yo. Hey, nou guys, yon ti granmoun. Li fache. Be? Ah, ah. Li toutouni, guys. Talè m montre yo. Li toutouni, l ap mete rad sou li nan kamera wi, baby. M just te bezwen wè reyaksyon. Ok? M p ap rele polis pou ou vre. Sa vle di ou panse m ap rele polis pou ou, pou yon ti bagay? Hein? Ou fache pou sa? M just te bezwen reyaksyon. M just te bezwen wè reyaksyon ou. Ou konnen m pa t ap janm fè yon bagay konsa. M just te bezwen wè reyaksyon ou. And then, m pran pòz ke se twòp tan ou fè ou benyen nan bathroom nan, nan twalèt la. So ou still fache? Non. Vini, nou ou vle pran afò, ann al pran afò. Ban m fèmen kamera pou al pran afò. Vini la, li fè nwa anndan chanm nan. Yeah guys, nou wè, nèg la fache pou yon ti bagay, yon ti bagay trè senp nèg la fache. Poutèt li pa jwenn bagay la, li fache, an? E konsa w ye la? Ou fache, mwen, oh. Enben w ap montre yo vrè ou menm wi la. Oh, kòman m ap, oh, m pa, bon, poutèt m di m ap rele polis pou ou, fache, ou leve. Kiyès ki pa t ap, oh, sa vle di m te rete, m te anmède w. Ou di m pa anmède w, pa sou sa, bon, m vini, m vini m vin jwenn ou nan pozisyon sa konsa. W ap gade TV, espre m fè pou m te ka wè reyaksyon w. W ap gade afè w, epi w ap bwè wine, epi kounye a la ti bagay fè w byen kout sou ou, ti bagay. Pou m te ka wè pou m te ka wè reyaksyon w, m fè espre m fè tankou m ap dòmi, and then m kite TV a ouvè. M fè, m te fenk kite TV a ouvè konsa, just pou te ka vin wè li. Se mope m t ap mope. Epi kounye a w ap di m konsa wi, m pa menm kwè kay la te fin cheche menm lè w antre a. Ou pa t wè m kite tenis lan, depi m wè kay la pa m wè se mope w t ap mope, but m pa konnen. Yeah, se mope m t ap mope, and then m di, ah, ban m fè sa pou m ka wè reyaksyon ou. Yeah guys, so, se videyo sa m te pote pou ou guys. M ta swete w renmen li. So, si w renmen l, like, kite kòmantè anba pou mwen, and then, pataje li avèk yon lòt zanmi w pou yon lòt zanmi w ka wè li, ok? So, sonje si w poko abone, abone, peze ti klòch lan guys. Yeah guys, so se sa m t ap. Ou gon bagay pou di baby, ou gon dènye bagay pou di pandan m prale la? Non, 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 so sèl sa men, so, moun Bèlou yo, anyway, so m pa konn sa Yeah guys, Team Bèlou, se Team Bèlou anba. Kounye a w pral jwenn afè w. Ann ale, ann al kouche. Yeah guys, m prale, m pral dòmi, ok? Nou wè m gentan gen bay granmoun mwen sou mwen la. M prale, m pral dòmi, and then, n a wè nan lòt videyo guys. Tèlman nan kouri, menm lanvè, m mete mawon. Yeah, m mete mawon alanvè paske m ap fè vit. M ap fè vit pou l pa gentan soti pou l jwenn mwen nan chanm nan. So se sa fè sa. Yeah guys, bye! M ta swete nou renmen videyo a. Bye guys!